Si se ta mwen ki ta fè Obè Kiki Joseph fè yon aksyon konsa. Obè Kiki Joseph te nan men nou. Nou ta pran Obè Kiki Joseph, nou tiye l, nou disparèt kò a, pèsonn moun pa t ap janm wè l. Kounye a, tout moun t ap chache Obè Kiki Joseph, yo t ap di se Obè Kiki Joseph ki fè zak la, epi kounye a nou pa t ap janm jwenn li. E nèg k ap vin bay katon wouj anba live mwen an, nèg k ap vin ranse, k ap vin di m radote, yo demaske nou anba live la. Ok? Jodi a n ap fè lemond antye konn laverite, on ti vòlè, on ti gang, ti vòlè telefòn akademi ki rele Morvan nan vin ap ranse. Li gentan kouri pran devan, Morvan ou pa ka pran devan. Kòm ou di konsa, m pral fè tout moun yo wè konvèsasyon yo nèt. Kòm ou di konsa ou p ap rele m nan telefòn ankò, si m vle m a bloke w. M ap fè tout moun wè. E kwè w te di w pa konn pale avè m. Mezanmi al tande voice kote mwen e Morvan t ap pale a. Al tande voice lan. E wi Morvan, si kounye a Obè Kiki Joseph te gen yon bagay pou l te wè a Jenèf, m t ap annik tou pran Obè Kiki Joseph, nou tiye l, nou disparèt li, epi pèsonn moun pa t ap jwenn kò a. Kounye a nou t ap di n ap chache Obè Kiki Joseph, nou pa t ap janm jwenn li. Nou pa t ap janm jwenn li. Ki enterè m genyen, m pran Obè Kiki Joseph, mwen fè videyo avè l, mwen remèt li bay lapolis, epi Morvan di nou touye yon nèg ki rele Daniel, epi kounye a m touye papa Obè Kiki Joseph, mwen kidnape manman Obè Kiki Joseph, ki enterè m genyen m te bezwen fè tout bagay sa yo? Ou konprann? Ki enterè m t ap bezwen fè tout sa yo Morvan? Morvan depi w di konsa ke ou gen yon ti kòb lan men w, se sa k fè m ap fè moun yo wè konvèsasyon mwen menm avè w konn genyen, kòman mwen menm avè w konn ap pale, e pa bliye Morvan e pou vòlè yo mete w deyò e akademi, m tande, m pral moutre moun yo konvèsasyon m avè w, w ap di konsa e ke e m pa gen tan pou m mennen ankèt, fò m ta al mennen ankèt pou m konn poukisa yo te mete w deyò akademi, e paske m nan vòlè, m nan kidnaping. Morvan nou konnen kòmsi ti djòb yo ba w fè a, m di sa ankò. Ke l te Dimitri Vorbe, ke l te Don Kato, ke l te Morvan ap chache atansyon, men mo a, moun nan jwenn li mwen. Morvan ap chache atansyon. Vwala le mo egzak. Ou se yon nèg k ap chache atansyon. Ou se yon nèg ki ap bat kòmsi pou fè moun wè w. E w ap chache etwal nan fè manti. Pa egzanp, depi w di yon bagay ki mal, m pral ba w yon bagay. Tout moun konnen mezanmi gen yon maladi deyò a ki rele maladi barbecue citrose. Moun ki soufri maladi barbecue citrose yo, kòman maladi sa a devlope sou yo, kòman sentòm nan ye, w ap dòmi ou reve barbecue, w ap mache ou wè barbecue dèyè tèt ou, ou kanpe ou wè barbecue devan w, e nan katye bò lakay ou, ou santi ke barbecue prèske rive ladan l, e ou pa viv anpè lè w soufri maladi sa paske Barbecue pa vle wè vòlè, Barbecue pa vle wè gang, Barbecue pa vle wè kidnapè. Barbecue pa vle wè ti vòlè tankou Morvan. Se sa k fè Morvan soufri maladi Barbecue sitroz e pou Morvan fè wè l, paske m al di nou bagay, pa bay tèt nou manti. Poze tèt nou kesyon poukisa depi yon bagay gen Barbecue ladan l, ou wè tout bagay yo mete Barbecue. Barbecue. Ok Barbecue. Ah nèg ap di yon nèg ki gen 6000 a 6000 a 7000 moun bay. Ebyen ebyen poutèt sa wi. E nou bay fo enfòmasyon wi. Epi nou menm nou se yon pèp a sansasyon. Nou toujou ap chache moun kap radote, kap bay manti wi. Ou gade ou menm ou vin anba live mwen an la. Ou ta di ou pap swiv mwen? Pou sa ou vin anba live mwen vin ap radote la. Retire kòw anba live la. Pati. Retire kòw anba live la la. Vin ap radote la. Wi ann ale. Moun kap fè analiz mezanmi ki moun ki sòt? Ki moun ki sòt? Obè Kiki Joseph te nan Jenèf. Epi nou tap pran Obè Kiki Joseph nou touye l, nou pa tap janm jwenn kò a, tout moun tap chache Obè Kiki Joseph, nou pa tap jwenn li. Nou pa tap jwenn li. Kounye a yo vin bay pale, vin ap di Obè Kiki Joseph te nan Jenèf. Sa moutre ke kòmsi m ta di w Morvan ou se yon bout moun, epi kounye a, wè, m gentan gen yon moun Kanada k rele m, li di papa Morvan fèk poste sou paj Facebook li, e ke w gen yon ekip foto, e li screenshot yon ekip bagay kote w ap rele l, li screenshot yon ekip apèl manke. Lach! Mete konvèsasyon mwen menm avè w lan. Mwen m pral met konvèsasyon mwen menm avè w yo. Morvan, mwen m pral met konvèsasyon mwen menm avè w kounye a la. Gon nèg k ap chache atansyon, m jwenn mo a. On nèg ki lach lè m rele l nan telefòn ki tou pè la. W ap wè e li menm sèlman k ap plede ekri anba live mwen an la. L ap chache atansyon, l bezwen m site non l. M pa site non grapyay ankò. Ok? Nèg la k ap chache atansyon sot anba live la. Ou wè avè w m ap pale. Ou konprann? M p ap site non menm. Ou bezwen atansyon, li gentan ap ekri m tankou lach pou m ka reponn li. M p ap ba w atansyon. Ok? Mwen menm pou sa m reponn Morvan. Se paske Morvan touye Evelyne Sincère 2 fwa. Morvan touye Evelyne Sincère 2 fwa mwen. Ou pran pitit moun yo, ou fè pitit moun yo pase kòm yon timoun ki te nan baz, ou fè pitit moun yo pase kòm yon timoun ki te nan Jenèf, ou bwouye tout pis lapolis, kote ke ou vle moutre ke e demwazèl la t ap fè e t ap pran pawòl nan Jenèf, mennen ale nan e mennen ale e sou Bèlè, e kounye a menm, e poutèt sa, gon reyinyon ki fin fèt, aprè reyinyon an, m pase lòd touye demwazèl la, e lè m fin touye demwazèl la, patati patata. Yo danje m di w m pap reponn ou deja. M pap reponn ou. Ou bezwen atansyon m pap reponn ou. Lach. Menm lè m rele w nan telefòn ou mèt ekri toujou. E ou k ap ekri la. M pap di kiyès pou moun yo pa twò fokis. Ay w ap wè w ap ekri san rete la. M pap reponn ou. Sou moun. Bon m kontinye pale a moun yo. Obed Kiki Joseph te nan Jenèf. Yo ta pran disparèt Obed Kiki Joseph. Ki moun ki gen bon sans ki pa kwè sa w ap di yo e manti? Kounye a on ti kòb ou pran, ou konprann mwen, on ti kòb ou pran, ou vin ap radote, on ti kòb ou pran, ou konprann mwen, se w e nan men Dimitri Vorbe ou tonbe ap ranse. Moun k ap di bagay Morvan gen 6 a 7 mil konbyen, konbyen moun k ap swiv li a. E sa bagay ki gade Morvan. Dayè mwen menm m wè kòmsi pou m ta te e lè E e e M t ap tande gen yon moun wi ki te di konsa e ke gen yon atis ki te di li t ap bay yon kòb pou moun ki pran nè a. M pa bezwen lajan paske men bon men tande m tande misye se atis m pa konn kisa misye konn fè. M pa konn si se chante, si se teyat, m pa konn kisa misye konn fè. Sof ke m konnen si misye atis, si l gen lajan e pa mwen, dayè m pa menm swiv moun konsa. E pa mòd moun sa yo m swiv la. Ban m avanse. Kounye a, Morvan, bon talè a n fèk ap pale, m ap plede rele w. Wi m t ap rele w vre. Men w pa janm bay konbyen fwa w rele m yo non m pral poste yo. M ap fè w gade Morvan, m ap fè w met granmoun sou ou. M tande w di konsa, yo di konsa, e yo di konsa, e, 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 e. Morvan poste on e, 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 e screenshot e kote m t ap plede rele l e ke l pa reponn. Yo m di w sou moun, m p ap reponn ou menm, sou moun. Ou vin anba live la ou vin chache atansyon nan men m. M te rele w nan telefòn ou tèlman pè lè w wè e mwen, ou manke jete l. Ou pa wè sèl ou k ap ekri la ban mwen. M pa regle konbyen fwa w ekri. Malgre m pa malgre m pa p li sa moun ap ekri. Si yon moun ap ekri anba live mwen an la se aprè m pral wè sa w te ekri. Si yon moun poze m yon kesyon la se aprè m pral wè. Ou pa menm bezwen ap bay menm. Ou konprann? Men ou menm kòm sou moun w ap ekri san rete pou m ka wè se ou pou m ka reponn ou. M p ap reponn ou. Manman cheri kòman w ye? M p ap reponn ou. M ap fè w kite sou moun. M pa pale a nèg ki lach, m pa pale a nèg ki gen e e e kòman w ye mon amour? M pa pale a moun ki m pa pale a moun ki pa gen karaktè. Ou lach vin plede radote anba live mwen chak lè m ap fè live epi w pa janm gen kran. M p ap reponn ou. Wè kounye a sou moun ap di m mèt rele m mèt rele m mèt rele w. Ou bezwen ran, ou bezwen zanmi. Albè ran, chache ran sou moun. M pap rele w. M pa konn ki moun ou ye. M pap pale avè w. M ap pale a on nèg ki te akademi, ki vòlè on telefòn, yo mete l deyò akademi pou vòlè. Jounen jodi a, ki rive e, ki rive e, e Kanada, epi kounye a ou konprann mwen, jan m di w lan, ki vin ap fè on jan e ke pou li atire atansyon sou li, ki vin ap fè on jan pou l fè etwal. Ou konprann? M pap rele on nèg konsa. Morvan! Nèg yo, nèg yo, tande n ap di m fè silans m pale twòp la. Nèg yo fè tout moun pè sou rezo sosyo. Depi w manke ekri yon bagay an favè m, nèg yo kòmsi ekri w an prive pou yo menase w. Kounye a menm si moun nan ta anvi defann mwen, li pè pale. Ah m pap pale avèw. Ou mèt joure m pa fout anyen m pap pale avèw. Ou bezwen m site non w. Ou wè m pa site non w nan live ankò. Soumoun. Soumoun. Bon, bon m pa menm konn lè wap fè live menm. Gade si wap fè yon live wap wè si wap wè m anba l. E ou pa ka fè live paske se yon ti vòlè w ye wap kache figi w. Kounye a nou pap pale konsa. Fè yon live pou m ka al anba live ou a. Depi w fè yon live m pral anba l. Sa vle di m pa pral nan pale avè w. Mwen menm m ap pale, m ap di tout sa m gen pou m di. Moun pa di m pa pale. M ap di m ou pale twòp, fè silans. Depi nan kòmansman mwen di, yo di silans fè plis bri pase bal. Bon mwen menm mwen chwazi pale. M chwazi pale menn, mwen gade, gade aprè midi a la m fin benyen, ou konprann mwen met ti mayo m sou mwen, ti kepi m, epi m di bon, moun nan ekri m. Ah, kounye a ap pran pòz pale, ap pran pòz yo pale an kòd, e pa sa yo te moutre m nan Alfa. Sa vle di, se pa sa yo te moutre m nan Alfa, e pa sa yo te moutre m nan Akademi. Tout ti vòlè konn kòd lapolis. Lè jodi a pa vle di se polis yo ye. Kokorat, m pap pale avè w lach. Parèt figi w anba live mwen an. Parèt figi w anba live mwen, ou pa menm ka parèt figi w, m pap reponn ou, yon kokorat ou ye. Ou konprann? M ap pale avèk ti vòlè k rele Morvan nan. Ti vòlè telefòn. Bon Morvan! Ou sot voye yon videyo ban mwen. Nan videyo a kote w ap di m Babekyou gad kote m ye, ou menm w ap ekri tenten sou mwen, bagay sa yo. Ou wè jan lavi w chanje menn. Ou wè w pa t dwe fè tenten pou yon telefòn. Gade w vòlè yon telefòn jodi a, gade bèl kote w t ap voye foto ban mwen, w ap montre m kote w ye. Morvan sot montre m li yon kote la kòmsi yon bèl kote, l ap montre m yon bèl kote l ye, li fè videyo kote l ye a voye montre m. Se sa k fè m di nèg pa fè tenten pou lajan. Gade, gade w te al vòlè, gade w te al vòlè yon telefòn. Jounen jodi a wè w byen nòmal. Non m pap bloke yo non. Mwen m tou kite ti vòlè sa yo anba live mwen an. Paske nèg yo pa sa yo ye a vre m pa pè yo paske e fo kont yo fè. Sa pa ekri bon m di w gen youn ou wè kap plede ekri la. Ou youn ki sou moun ki pran pòz ap pran pòz polisye l. Ou wè kap di e pa sa yo te moutre m nan alfa. Sa vle di sa pa sa te moutre l nan alfa, e pa sa yo te moutre l nan akademi. Sou moun sa m rele l nan telefòn li manke kraze telefòn nan tèlman m pè m. Tèlman nèg la pè m wi. Epi w wè nèg la vin radote anba live mwen. Ou konprann? Se pa moun sa yo m ap reponn. E Morvan m vin reponn. Epi m p ap fè anpil tan non. Morvan, m dwe gentan konnen e mwen ki gen bon chinwa. Mesye oo! Vòlè a di, vòlè a di m li gen bon chinwa. Morvan kote w jwenn chinwa sa yo? Am chiang chiang ya, am yang ya. Piga lè y ap pale avè w y ap di w vòlè telefòn an chinwa epi w panse kòmsi enfòmasyon y ap ba w sou moun non. Am yang ya Morvan ya yang ya vòlè telefòn a, yang ya Morvan a. Am chia Morvan a pisi a vòlè telefòn pisi a. Am Morvan ya ya si a vòlè a. Ay ya Morvan ya ya vòlè a. Ay ya pisi Morvan vòlè vòlè telefòn mete w deyò akademi a pou vòlè a. Am chia am pisi am Morvan Morvan vòlè telefòn akademi. Piga piga y ap pale chinwa avè w. Piga y ap pale chinwa a Morvan. Morvan panse e di y ap di l mwen kidnape moun wi. Men se moun ki gen bon sans yo m p ap ret anpil. Ou konnen fò m bay Morvan repons li. Epi kounye a kouri al sou Jimmy a bezwen. E m ap pwofite di tout moun sa hein, depi yon moun fè ap rele nou nan telefòn, mande nou lajan, di e mwen menm pa okipe l. Paske nou pa konn fè bagay sa yo. Depi nou wè yon moun, depi nou wè yon moun ap rele n sou telefòn nou, ap ba nou menas, ap di e ke kòmsi se mwen menm ki rele e ke se m voye 4 sòlda vin touche, tout se ti vòlè. Gen k ap pwopoze ap imite vwa m e ke pou yo kapab Gen k ap imite vwa m e ke pou yo kapab bay moun presyon. Ok. Live sa mwen fè l, ou konprann, espesyalman pou m pale avèk Morvan. Ok. An chinwa, an chinwa, am chian, am chian Morvan, am chian Morvan, am pian Morvan miaw, am Morvan miaw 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 Morvan, miaw miaw, am miaw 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 miaw, miaw, Morvan miaw miaw, Morvan miaw miaw miaw, telefòn miaw. Morvan miaw kite vòlè miaw mimi miaw miaw Morvan miaw chat vòlè miaw vòlè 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 machin nan dèlma 19 miaw baz dèlma 19 baz Morvan vòlè miaw miaw mimi miaw am siaw Morvan piaw miaw miaw siaw am miaw am miaw am siaw am siaw am Morvan miaw. Am siaw am Morvan vòlè telefòn am miaw am siaw miaw Morvan am miaw am siaw Morvan miaw miaw mimi miaw Morvan miaw. Morvan, ou pa ka kole sou mwen non Morvan. Men di lè w tounen Kanada w ap reponn mwen. Ou pa ka kole sou mwen vòlè zenglendou. Pou moun ki gen bon sans, Obè Kiki Joseph te fè pati de jenès. Li kidnape timoun nan, li touye l. Kisa n ap fè kounye a pou n pa kite prèv? Nou t ap pran Obè Kiki Joseph, nou t ap tiye Obè Kiki Joseph, nou pa t ap kite kò l. Nou pa t ap bezwen nan tiye papa l, nou pa t ap bezwen nan tiye manman l, nou pa t ap bezwen nan fè tout bagay sa yo. Ti, ti, e, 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 Ti kòmè k rele Morvan nan, men l dous tou wi, m bliye sa. Oh, gad yon bagay m bliye di mesye. Monchè oo. Morvan, yo di m ou siwo lòje anpil wi. Yow frè m, konnen m p ap met sekò deyò, e m p ap site non, e a Morvan m ap pale. Morvan frè a di m ou dous anpil wi. Morvan myaw myaw myaw, dous dous dous, dous makòs, Morvan myaw. Morvan myaw, dous dous, siwo lòje a myaw. Egare.